Bonjou, bonswa, zanmi m yo, fanatik mwen yo, fanmi m yo, sa va depann de kilè w ap gade videyo sa. E m swete ke nou byen, malgre pwoblèm sitiyasyon epidemi an poko ka pran fen. E ti videyo sa, m pa vini pou m fè anpil tan. Jodi a m ta renmen konnen, m ta renmen zanmi m yo di m, ki pi gwo sekrè k genyen lè de moun renmen, yo marye, youn rete fidèl anvè lòt? Ki pi gwo sekrè ki fè lè de moun renmen, youn rete fidèl anvè lòt jiskaske lanmò separe yo, san ke yo pa tande pwoblèm agoch adwat, san ke ou pa tande miw miw, pa gen miw miw nan, men ou pa tèlman wè sa nan vizaj yo. Ou wè vizaj moun sa yo toujou fre, ou wè moun sa yo toujou ap fleri. Kiyès ki ka di m ki sekrè ki fè sa? Kite repons anba videyo a nan kòmantè, epi n ap reponn ou nan yon pwochèn videyo k ap vini. Tout moun ki ta renmen konnen ki pi gwo sekrè k genyen lè de moun marye, lè de moun renmen yo marye, youn rete fidèl anvè lòt jiskaske lanmò separe. Nou tout konn sa k nou tout konn sa k rele fidèl. Nou konn sa deja, m pa bezwen detaye sa k rele fidèl la. Lè de moun rete fidèl youn anvè lòt jiskaske lanmò separe yo, ki sekrè ki fè sa? Mèsi, pa bliye pataje l, abòne l, like videyo a, epi pou n kapab jwenn lòt videyo a. M ap tann repons nou nan kòmantè yo. E nou mèt ekri, nou mèt di sa n kapab, di sa n konnen, epi n ap pral fè yon deba nan pwochèn videyo k ap genyen an. Mèsi, se te avè nou Samsky Saint-Just, epi non atis ki se Siki Debayajou, e ki te avè nou. E m ta renmen tout moun fè kòmantè yo, tout moun ekri, tout moun ekri sa yo konnen. E mèsi, n ap wè nan pwochèn videyo.